amours, kòm nou konnen l deja, se Samira Samuel. Jodi a, timoun mwen pote pou nou yon kout videyo, mwen pral pale nou de konstipasyon. Kisa ki koz nou genyen difikilte pafwa pou nou twalèt? E kòman nou kapab trete sa byen rapid an ka de emergency, nan moman an si li pa posib pou nou ale vizite yon doktè. Avan m ale pi lwen, m ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. Mèsi pou sipò w, mèsi paske w toujou akòde m yon ti tan nan tan w. Mèsi anpil. E ou menm k ap gade m ki poko fè sa, m ap mande w tanpri ale kounya anba videyo a, pandan w ap peze bouton abòne an, aktive klòch notifikasyon sou tout, de fason pou ka wè tout videyo m ap lage sou chanèl la. Mèsi paske w fè sa kounya. Sans plus tarder mes amours, ann antre nan koze konstipasyon an. Kisa konstipasyon an ye menm? Konstipasyon an anpil fwa se mal manje ki bay li. Ok, ou gen dwa mal manje epi sa vin koz ou konstipe, ou vin genyen difikilte pou twalèt. Ce sont aussi des complications ki twouve l nan nivo tèminal tib dijestif lan e ki karakterize pa emisyon de sèl peu frekant ki vin koz des douleurs. Si tout fwa yon bagay konsa ta rive w, sitou nan moman sa a, jan bagay yo trè difisil lan, gen anpil moun ki pè ale kay doktè, si tout fwa yon bagay konsa ta rive w, mwen byen di an ka d'emergency, nou kapab itilize sa yo rele citrato de magnesio, sa se non espanyòl la, non fransè a m kwè se citrate de magnésium. Li trè bon. Li trè bon pou l kapab fè efè, distans pou l fè efè a se de 30 minit a 6 zè de tan, depandamman de gravite konstipasyon moun nan genyen an. Timoun pa itilize l. Pou yon timoun itilize l, fòk li deja gen 12 an. Ok, fòk li deja gen 12 an, men se mwatye w ap bay timoun nan. Pou adilt, adilt lan li menm l ap bwè tout. Se yon likid li ye, yon likid lan nou ka gade l byen, citrate de magnésium. Li bon anpil. Se lave li lave anndan w. Jan m te di nou an, depandamman de gravite an, li ka pran de 30 minit a 6 zè de tan. M ap reprann pou nou, li ka pran de 30 minit a 6 zè de tan, timoun pa bwè l. Si w gen yon timoun lakay ou an ka d'emergency ki genyen konstipasyon, ki gen difikilte pou twalèt, mwen menm m ta ka konseye w ba li yon ti ji zoranj de preferans. Men si timoun nan poko gen 12 an, li pa ka bwè l. Ok, li pa ka bwè l. Nou kapab wè foto a, mwen montre nou foto a nan videyo a, nou kapab wè li. Adilt ka bwè tout. Timoun pa ka bwè l menm, jèn de 12 an ka bwè l, men mwatye. Ok mes amours, kòm mwen te deja di nou timoun, se yon kout videyo, li pap long. Donk, se sa ke m te pote pou nou, se tout sa ke m te pote pou nou mes amours. Mwen konnen moman trè difisil e ke pafwa ou pap gen tan rive kay doktè pou si w ta gen yon pwoblèm. An ka d'emergency, nou kapab itilize sa si toutfwa ou ta konstipe. Se yon reyèl plezi, mes amours. Mèsi a ou menm ki toujou la pou gade m. Mèsi paske w te chwazi tande m. Mèsi anpil paske w ban m ti tan nan tan w a chak fwa mwen monte sou chanèl la. Mèsi anpil. E m ap kite nou la timoun. A la pwochèn pou yon lòt videyo sou chanèl la. Bye bye!